Nan videyo jodi a n ap fè yon ti pale de Fednaelle François ansanm avèk Jenny Queen. Medam sa yo ki gen foto sou entènèt la k ap kraze entènèt la. Konsa fanatik yo ap fè anpil djòlè, y ap fè konparezon e yo menm rive jiskaprezan ap konpare 2 atis sa yo nan bote e m kapab di nan tout sans kiyès ki pi bon. Nan videyo jodi a n ap gen chans fè yon ti pale de sa, so m ap bay opinyon m sou bote medam yo e sou sa y ap fè. Ok, apre sa nou gen Djoulie la ki fè yon dyaspora antre Sendomeng, li di ke l kite yon bèl grenn fanm pou li. Lè dyaspora rive nan otèl kiyès li jwenn, w ap sezi. Ebyen l kontre avèk Mendel tou limen k ap tann li. Ebyen dyaspora li menm e misye pale, misye pale, nou pral tande kisa misye di. Antouka, an siy dankourajman n ap mande w pou abòne ansanm avèk chanèl Planèt Enfo a. Pataje videyo a tout kote pou fè lòt zanmi abòne ansanm avèk chanèl la. E nan videyo sa a tou n ap tou pwofite okazyon pou n salye yon moun tankou madam Nicole Pierre e ki se sipòtè chanèl la, n ap salye Ismely Dorilus ki se sipòtè chanèl la e n ap salye madam Tamy, madam Tamara, donk moun sa yo se gwo sipòtè chanèl Planèt Enfo a, san oubliye madam Augustin, donk moun sa yo ap sipòte chanèl la, n ap salye w. E nan lòt. Mwen manke boule limyè wouj si m pa ta salye madam Guerline k ap koute nou e Lafrans. Madam Guerline bon bagay respè pou ou. Donk se moun ki renmen m anpil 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 madam sa tèlman renmen m e m konnen gen anpil fedname k renmen m men madam Guerline mezanmi heyy gen anpil lanmou k ap tonbe sou mwen. Antouka n ap kòmanse ak videyo a. N ap kòmanse avèk konparezon bote 2 medam yo, Fednaelle avèk Jenny Queen kiyès ki pi bèl? Daprè Planèt Enfo, ou menm ou kap toujou kite avi pa w nan espas kòmantè a, donk se mwen kap fè konparezon an. E pou mwen menm, Jenny Queen se yon bèl grenn fanm, Fednaelle se yon bèl grenn fanm, antre 2 medam sa yo, donk m pa ka rive wè kiyès ki pi bèl. Pou mwen menm se 50 50, paske Fednaelle li menm se yon bèl black, m panse li gen yon koulè ki trè rafine, donk ki vrèman ale ansanm avèk li, donk Fednaelle anfòm. E bò kote Jenny Queen tou, li gen yon ti koulè ki pi klè, donk m pap di l grimèl, paske gen anpil e ti awozaj krèm ki pase, donk m panse Jenny Queen tou, li gen yon bèl ti po, donk m panse se yon bèl grenn fanm, pou mwen menm se 50 50, 2 medam yo, donk se 2 bèl grenn fanm. Ok, kounya n ap antre nan konparezon 2 foto yo. E gen anpil moun ki di Fednaelle kopye Jenny Queen pou l fè foto menm jan ansanm avèk li, se konsa yo wè l. Donk n ap di w klè avèk tout senserite, Fednaelle pa kopye Jenny Queen paske foto Fednaelle yo te la avan pa Jenny Queen yo ok. Donk gen anpil prèv ki ka montre ke foto Fednaelle yo te deja la avan pa Jenny Queen yo, pa gen okenn rezon la pou moun ap konpare kòmsi ap di Fednaelle kopye sou Jenny Queen ok. M ta renmen tout moun klè, ni JS, ni Fedlame, m ta renmen nou klè sou sa, ke Fednaelle pa kopye Jenny Queen nan zafè pòz foto a paske foto Fednaelle yo te deja la deja depi an desanm mwen kwè oubyen novanm e foto sa yo te deja la ok. Donk m panse Fedna li menm pat poste yo, m pa konnen si se moun ki te fè foto ki potko prepare pou l te bay foto yo, men foto te deja la mezanmi, pa gen okenn konparezon kòmsi moun ki kopye lòt. Antouka m panse donk foto yo bèl anpil, fanatik chak atis yo donk enjoy yo avèk foto atis yo jan yo kapab. Yon sèl bagay m ap remake, m panse Jenny fon foto e si w se fanatik Jenny, ou te ka plis pran plezi w pou w fè kòmantè, pale de foto a olye pou w al dèyè konpare pòz ke Jenny fè avèk yon lòt moun. E sa Fedlame yo fè ki mye ke JS yo, Fedlame yo pran tan yo, yo poste foto Fedna, yo kòmante, yo di anpil bèl bagay. Men bò kote JS yo, yo manke kòmsi bay foto a valè jan yo ta ba li l, yo plis dèyè ap fè konparezon. Donk ki pa bon ditou pou atis pa yo a. E lòt konparezon n ap fè, se bò kote sinema, donk popilarite, m panse tout moun konnen Fedna devanse yon pakèt lòt moun, m pa menm kwè Fedna pa devanse yon moun tankou Blondedy Ferdinand nan zafè fanatik, malgre Blondy li menm li gen anpil moun dèyè l, ok, men Fednaelle gen anpil moun tou. M panse Fednaelle sèvi avèk popilarite l la, li kòmanse fè anpil bagay ki pozitif, fanatik yo, yo vrèman bay atis yo a valè, donk m panse bò kote fanatik ki apresye atis yo, oubyen atis k ap bay fanatik yo valè, m panse Fednaelle gen anpil avans sou Jenny Queen ki manke fè yon seri de jès ansanm avèk fanatik li yo. Pa egzanp, jou anivèsè Jenny Queen se youn nan okazyon pou l te fè yon bèl live oubyen yon bèl ti videyo kote pou l t ap remèsye fanatik li yo, e m panse li t ap yon bèl jès pou fanatik li yo. M panse la Jenny manke anpil bagay. Ou se yon atis, ou gen moun dèyè w, e menm lè w p ap mennen jan pou ta mennen, paske ou pa gen okenn feyton la ki sou nèt la, men e tout moun konnen Jenny reprezante yon gwo bagay nan sinema ayisyèn nan, ok. Men e ou kite okazyon sa pase, ou pa fè anyen, ou pa fè yon ti live, ou pa fè yon ti videyo pou ta salye fanatik yo oubyen salye moun ki renmen sinema yo an jeneral. Donk m panse la, donk Jenny ou gen anpil travay pou fè. E bò kote Fednaelle, li t ap difisil pou jou anivèsè l pou l pa fè yon ti live oubyen yon videyo pou l ta remèsye tout moun k ap sipòte l yo, fanatik fidèl li yo. Antouka, m panse se sa m te vle di sou de medam sa yo. M pa vle rive twò lwen, mezanmi. E m panse ou menm ki ap tande e gade videyo sa, ou kapab kite avi pa w nan espas kòmantè a, ou kapab fè plis konparezon nan lòt bagay ke mwen pa di nan videyo a. Antouka, so n ap pase nan Djouly la, Djouly li menm ki fè yon gwo gwo aksyon nan Sendomeng, kote l fè yon dyaspora antre nan Sendomeng, li di ke kite yon bèl grenn fanm pou li, e lè dyaspora rive nan otèl la, kiyès li jwenn se Mendel Toulimen, e dyaspora pale anpil koze, nou pral tande ansanm. Alo? Alo? Nèg anfòm wi baz, e ou menm kòman sa ye frè pam? Ah ou konnen nèg anfòm, nèg anfòm, ou konn vi. Monchè, pale m non, kòman vwayaj lan te ye menn paske ou te deja di m ou e ou pral pran vòl la pou rantre Sendomeng, kòman sa te ye frè m? Ah monchè, vòl la te trè anfòm gras a Dye. Menm lè ke m te nan anpil difikilte isit lan men isit la se yon peyi ke m renmen anpil ok. Ah bon, ok, mesi. M eseye konprann sa, men paske ou te di m konsa ke ou gen yon randevou avèk yon moun ki t ap vin chèche w. Men èske li vin chèche w, tout bagay byen pase? Yeah, moun nan se te Djouly, ou konprann? Ah bon? Yeah, moun nan se te Djouly. Pale m non, Djouly, ki Djouly w ap pale la? Tout bagay, menm lè ke, menm lè l te. Alo? Alo? Medam e mesye, apèl la bay pwoblèm. Wi, m ap tande w wi. Yeah, m te rankontre, m te fè rankont la avèk Djouly, menm lè bagay yo te mal pase, men m te rankontre avèk li kanmenm, ok. Kòman sa? Kòman sa bagay yo mal pase? Èske gen yon ensidan ki pwodui oubyen li pa t vin chèche w? Non, oubyen li te kite w nan otèl la, tou sa, pou kont ou? Man, ban m esplike w, frè m. Ban m esplike w sa Djouly fè. Ban m esplike w. W ap tande m wi? M ap tande w, frè pa m. Yeah, pandan lè m Etazini konsa, m gen pwojè pou m desann Sendomeng. Ok. Kounye a la, anvan 2 jou, m ap moute Sendomeng. M mete pòs la. M poste, m di konsa, a, m pral Sendomeng, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Kounye a la menm jou li menm wè sa, li rele m. Ok. Rele ke l rele m nan, li di m konsa, a, desann Sendomeng, n ap kwaze, n ap bagay, ya, m poze m. Lè m desann Sendomeng, m desann Santiago. Li di m non. Lè m rive Santiago, li di m non, se pa Santiago li ye, se yon kote ki rele Punta Cana. Ok. M di l ok. Nou pale, nou pale, nou planifye bagay sa yo. Men, ou sanble, ou konnen m se yon nèg, m renmen ti fanm mwen. Ha, sa ou pa bezwen di m, m konn sa, m konn sa. Men efektivman, sa k pase menm? Alo? Efektivman, sa k pase menm antre ou menm avè l? Non, m ap esplike w, m ap esplike w sa k pase. Tande wi mezanmi, tande mezanmi. So, lè m rive, lè m rive, lè m rive e, lè m rive Sendomeng, m desann nan otèl Santiago. Kounya, Djouly rele m. Djouly di m konsa, a, kibò m ye, kibò m ye, kibò m ye. M di men tèl kote m ye, men tèl kote m ye, men tèl kote m ye. Mwen, ou konnen m se yon nèg, m renmen ti fanm mwen, ou konprann? Ok, ok. So, m di l se yon ti fanm pou mwen. Li di m konsa ke l ap se yon ti ti san pay, bagay sa yo, bagay. Kounya, lè m rive, e pou n ta, men anvan m al nan, anvan m moute Santo Domingo, li di m konsa pou m te voye 350 dola ameriken pou li, pou l lwe otèl. Tande, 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 gen koze. Gen koze. Yeah. Paske nan otèl la kote m te ye Punta Cana, se kote tout gran nèg desann, se yon otèl ki chè anpil. Sa vle di pou yon jou, li fè m voye 350 dola pou li. Kounye a, vrèman vre, m lwe yon machin, m al Punta Cana. M rive Punta Cana, m desann nan otèl la, bagay. M planifye avèk Julie, bagay. Kounye a la, li di m konsa ke fanm nan se yon bèl fanm li ye, fanm nan se yon fanm ki rapid li ye. Antre nan douch lan, li ban m sèvyèt, te gen yon sèvyèt sou kabann nan, li ban m sèvyèt, li di m antre nan douch lan. Antre ke m antre nan douch lan, m kòmanse ap chanje rad sou mwen, bagay, ou pa konprann sa m vle di w la, paske se yon fanm kòmsi pwograme, se pa yon Paske ou konnen li pwograme yon fi pou ou, ou pa konnen si se li menm. Wi, yon fanm tou pwograme. Ou pa konn si se li menm, ni ou pa konn si se yon lòt fanm l ap mennen ba ou. Yeah, ok. M ap esplike w. Kounye a, lè m fini, m antre nan douch lan, m tou benyen, m bagay, m sesi, sa bon. Li parèt bò douch la, li di, a, e Johnny, e m pot fanm nan pou ou wi, bagay. Tande wi. Wi, m ap tande w wi. Kounye a, lè m fin benyen, m jere sa m gen pou m jere, m sòti. Men, chans pou manzè, li te gentan ale. Li kite moun nan, li menm nan ale. Ok, ok, ok. Kounye a la, ou konnen otèl la se yon otèl ki gwo anpil. Lè m al nan sal la, lè m al nan sal la, sa vle di Julie gentan ale. Mwen menm, m gentan kontan, m ap ponpe fanm nan, fanm nan nan chanm nan. Kounye a, antre ke m antre nan chanm nan, kiyès m wè? M wè se Mendel. Ah! M di, oh, gade yon tè. Ah monchè, bagay serye w ap di la menn. E sa k pi mal la ankò, m wè Mendel toutouni avèk kilòt sou li, bagay. M di, oh, ki bagay sa a? Tande! Mezanmi, tande, gen koze, gen koze. Tande, tande non, tande non, tande non. Yo, m gon baton, m te kite yon baton bizbòl e nan otèl, m regrèt m pa t moute avè l. Paske gade, m t ap bay Mendel 3 baton, 3 kout baton bizbòl. W ap tande m wi, frè m. Kounya, pèp ayisyen, pèp ayisyen nou pral kriye. Tande, tande, tande frè m. Kounya, lè m wè Mendel ap sesi, Mendel ap sela, ou konn sa Mendel di m, lè m ap fè diskisyon, lè m ap fè gwo bri nan otèl la, bagay. Mendel, ou konn sa Mendel di m? Mendel di m konsa. Li bay Djoulie, Djoulie te gentan moutre l foto m. Li bay Djoulie 1000 dola ameriken pou l te peye m, pou l te peye otèl la. Èske se pa yon derespektan fèt? A vle di ke Djoulie fè ni kòb mwen an, ni kòb Mendel la. A vle di Tande, tande papa, tande pèp ayisyen nou pral kriye, gen zen. Sa vle di. Sòti m sòti deyò m te gon zam, m te gon zam nan machin mwen. Sòti m sòti deyò a baz. Sa vle di. Gade m pa wè manzè si l moute, si l desann. Sa vle di manzè vòlè kòb la. Antou, manzè fè, ay, manzè vòlè ni 1000 dola Mendel la, ni 350 dola m nan. Sa vle di la, manzè fin met Mendel anndan chanm nan, epi l tou mawon, li tou ale, l pa rete. Gade, m ap fè yon semèn Sendomeng ankò, m ap fè yon semèn Sendomeng ankò. M pito peye vòlè isit siveye manzè. Gade, kwaze m kwaze manzè, m ap fout manzè 3 bal. Ayy! Gade bagay, gade bagay ki gen mesye, gade bagay ki gen. Sa vle di la, pou jan ke yo te fin planifye avèk manzè, epi li di ke l ap kite yon. Sa k pi mal la ankò menn, sa k pi mal la ankò, li te gentan voye foto fanm nan pou mwen, li di men tèl fanm, men tèl fanm, men tèl fanm wi. Mwen menm m gentan, mwen kè m gentan kontan. Lè m gade, lè m rive, m wè se Mendel ki chita a yon kilòt sou li, a yon kilòt Ok, bon, bon, ok, bon. Bon, ban m poze yon ti kesyon, ban m poze yon ti kesyon. Etan done ke ou anndan nan chanm nan, ou menm a de avèk Mendel, kisa w fè apre? M di manzè fout li deyò nan otèl la monchè. M di manzè fout li deyò nan otèl la. Men nan sans ke tèlman m te anvi manje Djoulie, m te anvi bay Djoulie de twa kalòt. Ou manje Mendel pou li? Non, non, manje Mendel non. Ha, bay bèt sa m pa vle wè yo. Se pou sa m ap tiye manzè paske li fè m, li fè m, li fè m, li fè m kwaze avèk. Ban m di w, ban m esplike w, w ap tande m wi? M la wi, m ap tande w. Kounya, pandan ke lè m ap fè diskisyon a Mendel, m di ki kaka sa, ki kaka sa, ki kaka sa, ki kaka sa, gon lide pase nan tèt mwen fip. Lè lide a pase nan tèt mwen, m kouri sòti deyò a, a tout sèvyèt sou mwen. Sòti m sòti deyò a, m pa wè manzè si l moute ak si l desann. Men ou konnen machin mwen te nan pakin nan, m te gen rad nan machin nan, rad sa yo, m tou kite yo anlè. Tout sa m te vin avèk yo a, m tou kite yo. M met rad sou mwen nan machin nan. Ok. Sòti m sòti nan gran lari a, m pa wè manzè si l moute ak si l desann. Tonnè kraze m! Mèsi! Tande, tande koze. Tande istwa medam yo nan Sendomeng. M ap pran mwa otèl, m ap tiye manzè menm, m ap fout manzè 3 bal. Ok, ban m poze yon kesyon. Ban m poze yon kesyon Johnny. E m kwè ke ou te sou nèt lan, ou te tande bagay ki t ap pase sou nèt la. Antre 3 medam sa yo, Julie, Widiana epi Milova. Men ou te tande afè yon dyaspora. Men pou ki rezon ou menm lè Julie vin sou do pye w li di l ap kite yon fi pou ou, epi ou aksepte a sa piske ou te tande tout sa k t ap pase sou nèt la. Èske ou pa t pè? Monchè, m konnen manzè, m konnen manzè s on bwasè l ye. M konnen manzè s on bwasè l ye. Men nan sans ke manzè s on moun m te rekonèt depi Ayiti, ou konprann sa m vle di w la? Sa vle di ke m konnen manzè s on blofèz li ye, men m pa t janm panse manzè t ap blofe m nan sans sa. A tout sa l di m konsa ke voye 350 dola ameriken pou li, sa vle di ke se pa yon moun kòmsi m fè konfyans. Ou konprann sa m vle di la? Li di m yon jou, paske yon jou m ta pral fè yon jou otèl 350 dola ameriken. M di l ebyen oke, kòm se otèl sa chè. On jou otèl 350 dola ameriken, li di w. Pou yon jou. Epi demen, demen, demen m ap fè yon jou m ap dòmi ak fanm nan, epi m sèvi avèk fanm nan epi dja. Ou konprann? That's it. Kounya, m fè manzè konfyans, m fè manzè konfyans nan sans ke m pa, m panse, m konnen manzè s on, m konnen manzè s on blofèz li ye, ou konprann, m konnen manzè s on blofèz li ye. Men nan sans ke m tèlman, m te tèlman rekonèt manzè depi lontan, m pa t janm konnen ke manzè ta pral blofe m nan sans sa, ou konprann sa m vle di w la? Tande, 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 m konprann, m konprann. Jisteman, m lage konfyans mwen, m lage kè m nan men manzè, m pa t janm panse si manzè t ap vin blofe m nan sans sa. M konnen manzè s on blofè l ye, m konnen, m konnen sa. Men tonnè kraze m, dènye blofe l blofe. M ap fout manzè 3 bal. Kèt, mesye. Èske w la Jòj? M la wi, m la wi Johnny. Èske w la Jòj? M la wi Johnny. Kèt, mesye. Manzè 3 bal. Mwen la, mwen la, m pral voye foto pou ou la, nan ki otèl m ye, ou pa konprann sa m vle di w la, nan ki otèl m ye la. Pa gen cho, ou mèt voye foto ban mwen, voye foto mwen frè pa m. Moute sou Instagram, moute sou kont Instagram manzè, ou konprann sa m vle di w la. Men ok, men ok, kesyon, kesyon m ap poze w. Èske nòmalman Djoulie, Djoulie, ou pa t ka mande Djoulie li menm espesyalman pou l te vin pase nwit lan ansanm avè w? Monchè, m te ka fè sa. Tande wi, m te ka fè sa. Men tande sa ke m di w la byen. Djoulie se baz mwen li ye, se yon moun ke m rekonèt depi lontan. Se yon moun m rekonèt depi Ayiti, depi lè m potko vwayaje. Ou pa konprann sa m Ok, m konprann, m konprann. Se pa paske ke m nan travay, m ap manyen de gouden pou lè sa, pou m al, pou m al derespekte fi a. Menm lè m konnen se yon chawony li ye, ou konprann sa m vle di w la, men m ap fout manzè 3 bal baz. E pa djòlè m ap fè, m ap fout li 3 bal. Men ok, al final, al final, al final, kisa w fè menm avèk Mendel anndan chanm nan? Èske Mendel di w li aksepte ale oubyen li, li, swa w plimen n oubyen li plimen w nan sans sa, kisa w aksepte fè menm? Monchè, Mendel, pandan lè m prale konsa m al bat Mendel anndan an tou, gon lide k pase nan tèt mwen, lide a k pase nan tèt mwen se Djoulie. M tou kite Mendel anndan m sòti. Pandan lè m sòti, m te gen machin mwen nan pakin nan anba a, m moute machin mwen, tout rad m te kite, m te kite yon bèg anlè a, plis M te kite 3000 dola ameriken deja, sa pa enterese m tèlman se jis m ap tiye m, ou konprann sa m vle di w la? Sa k enterese m, se ale nan lari a bat manzè. Pandan lè m moute machin mwen, m te gen rad nan machin, m pa mache a rad, ou konprann? M te gen rad, m met rad sou mwen, m met tenis nan pye m, m met kepi nan tèt mwen, epi nan mouda l. Ale m ale nan mouda l, m sòti nan gran lari a, M pa wè si manzè moute, m pa wè si l desann. Men tonnè kraze m, nou yon mwa otèl nan Santo Domingo. Kòm m tande Santo Domingo li fè baz kounya, li sesi, sela. Kounya la, kote m gen pou m ale la, se Las America m gen pou m ale. Las America m al bay manzè pè. Olye m tiye manzè, swa manzè tiye m. Tonnè kraze m. Tèt chaje mesi tande wi tande tande m la mwen la mwen la wi men banm diw yo di manzè nan madivin deyò eske se vre menn. Èske w, pandan w vini an, èske w tande yon ti soupson ke manzè nan madivin tou sa? On fanm konsa, on fanm konsa, si l di w l pa nan madivin, èske w, èske w, èske w ap kwè l? Men zen! Si fanm sa k ap si fanm sa, yo, se paske m te plis annafè a manzè, paske manzè se yon madivin li ye wi baz. Paske m konnen madivin toujou gen fanm dèyè yo. Tande, tande. Sa vle di nan sans ke m pa pral fè, m pa pral nan pale, paske m se yon nèg ki dwòl, ou konprann, m pa renmen pale avèk nenpòt moun, m pa ta pral nan pale avèk nenpòt moun, kòm mwen Djoulik Sendomeng, Djoulik baz mwen, ou pa konprann sa m vle di w la, m just konte a Djouli. Ok, ok. M just kontakte a Djouli, Djouli kontakte avè m, Djouli rele m, m rele Djouli tou. Ou pa konprann sa m vle di w la non? M konprann. Men, ok. Kounya la menm, nan sans ke m konnen manzè se yon madivin li ye, m di a, manzè gen fanm, ban m tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Men manzè te gentan di l ap fè fanm sa pou mwen depi lè m te Etazini. Ou pa konprann sa m vle di w la non? Ok. Men, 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 men alafen, nan ide pa w, avan w ale, èske, avan w ale, èske w pa gen lide pou w ta kwaze a Djouli, pou w ta frape l pou kòb ou an, ou se a, w a prale san ke ou pa wè manzè menm? Gade, gade, m p ap frape, m p ap fè, m, wè, wè la, m p ap manyen manzè. M ap peye yon, m ap peye yon vòlè isit la, oswa yon bandi, jan w te di l lan. M ap peye l, m ap fè yo bat li e m ap fè yo, m ap fè koupe l ankò met sou li. Pou l pa janm fè sa l gen, sa l fè m nan. Zen an melanje. Pou l pa janm fè m sa ankò, djòl. Kounya la, nan moman. Kounya la, m pral nan lari a la, ou konprann sa m vle di w la, m pral nan lari a la, so, ou konnen m te gentan peye nèg mwen yo, e nèg mwen yo la, e m pral di yo konsa, e sa k pase, èske yo pran kontwòl li Las America, bagay sa yo, paske m met moun sivil Las America. Gade, gade, m ap, gade, ayayay, gade, kwaze m kwaze avèk manzè, m ap bay manzè 3 kalòt e m ap fè nèg yo fè kadejak sou li ankò. Kòm li pèdi deja, chaje. M ap fè nèg yo taye l ankò. Pèp ayisyen nou pral kriye. Ebyen frè pa m, e se te yon gran plezi menn pou m te gen w la menn. E nan moman sa la, m konnen moral lan vrèman moral lan ba. Paske sa ke w te swete jwenn nan, ou pa jwenn li. Yeah, yeah, mwen m pa bay tèt mwen pwoblèm pou sa non, ou konprann sa m vle di w la. M pa bay tèt, epi sa k pi mal la ankò, sa k pi mal la ankò, w ap tande m wi frè m, sa k pi mal la ankò, m antre pou 1, men l antre dèyè m pou 2. Tout moun yo panse gwo masisi m ye. E pou sa m ap bat manzè. E pou sa m ap bat manzè. M ap fout manzè 3 kalòt e m ap fè nèg yo taye l. Manzè imilye w wi la.